Kit ou koupab, kit ou pa koupab, ou pran minòt. Sa vin rann moun pa ka viv. Epi de lòt kote, nou gen yon rimè kowonaviris k ap kouri nan tèt nou, k fè tèt tout moun cho. Leta di jou l tande yon moun k ap trete kowona, l ap arete l. Mackenson ka trete kowona, vin pran m. Se sa m tande Leta di. Mwen menm m anvi yo vin pran m la a pou m konnen si m pa gen aksè ak fèy nan bwa pou m fè gerizon. E m ap bay nèg yo vèsè, e m ap ba yo vèsè biblik ki di menm lè ta genyen yon epidemi k tonbe toupatou, nou lè kretyen n pa gen pou n pè paske n gon gwo Bondye. E Labib di men sa pou n fè, manje fwi yo, pran fèy yo fè remèd. M ap konn si Ezekyèl pa egziste, si Bib Ezekyèl, si pasaj Ezekyèl 47 pa ekri nan Bib la. E pou geri, pou pa ta gen tretman pou kowonaviris, sof si pye bwa pa egziste. E sof si moun pa egziste. Yon moun konn legliz, li konn se fidèl legliz, moun ki grandi an pwovens yo. Yo konn sa m ap di a la byen. Gen de maladi ou genyen. Gen de frapman ou pran. Li te mèt mistik oubyen yon maladi konsa konsa. Ou tande moun nan di w m pap la non m pral nan peyi m. Pa panse se kay bòkò l ale. L al nan lakou lakay li paske pyebwa yo grandi avè l, pyebwa yo konn kò l. Gon enèji k ap degaje ant pyebwa yo e kò l, nenpòt fèy pral pran nan lakou al bouyi l geri. Se bagay granmoun nou pa konn anyen nou pale ap anpil. Nou dwe tout bitasyon e dyab. Paske pyebwa yo konnen m. M grandi avè yo, se sa Labib menm di m, se pou m pran fèy yo pou m fè gerizon, epi manje fwi yo. Èske m ka antre nan jaden yon moun m al pran m al pran yon fwi? Hein? M ka antre nan lakou moun m al pran yon fèy bwa? Paske se sa k fè gen kloti, moun nan sèke li bòne lakou l, men nan lakou lakay pa m, m ka pran yon fèy bwa, m ka dòmi nan lakou a, epi m pa bezwen fè anyen ankò, m geri m tounen lakay mwen. M tande wi nou pa ka trete kowona. Nan ki peyi? Epi vini bon m ta bal defi l vini m kòm tande l prèske rive l poko vle rive. E pè l pè m wi. Li pè m. Bon si l se kowona tout bon vre m bal defi vini kòm tande leta. Kilè leta te renmen ayisyen konsa? Depi kilè n te renmen ayisyen konsa? Pou n te renmen ayisyen konsa epi vilaj de Dye eta sa a? Epi men la nan 6 mwa eta sa n renmen ayisyen? Epi nèg la di konsa oh legliz pa sipoze gen 50 moun ki mwen m pran prizon pi rèd. Yo di se 50 moun ki pou nan legliz nou menm nou tande bagay la nou vin la e pou nou ka mete m nan prizon m konprann nou wi. Nou genlè pa renmen m vre. Ban m di leta ayisyen yon bagay. M se chouchou fidèl mwen yo, gen fidèl ki pa ka viv san mwen, depi yo pa wè m yo gen pwoblèm. Ou pa ka di yo pa vin la. Yo pa kapab. Fidèl yo ap vin kanmenm. Bon, ban m bagay prezidan poko janm tande, di m je t'aime. Di m I love you. Men m poko janm tande yon pèp k ap di w prezidan sa, di m te quiero. Di m ching cheng chong. M poko janm tande yon pèp k ap di prezidan l sa. Di m renmen w pwofèt. M poko janm tande yon pèp k ap di prezidan, men fidèl mwen ap di m sa. Ou konprann? Sa se yon lòt bagay. Oh, bay. Men premye bagay, e nou gen pou devwa lave men nou jan yo mande l la. Lave men an, se pa kowona ki te sipoze fè n lave men n. Lave men an, menm jan m wè prezidan pa ka di sanitizer, li di hands sanitizer. Hein? Menm jan prezidan di hands sanitizer. Se pou l ban nou anpil sanitizer, jan l te di l la. Pou nou pwòpte men nou. Toujou pwòpte men nou, lave men nou. E sa k fè nan biwo lakay mwen, m toujou mete dlo nan biwo mwen. Lè yon moun vini, m mete dlo pou lave men yo ak savon, jan yo mande l la. Sa se yon prensip dijyèn pou pa pou toujou lave men w. Se pa kowonaviris k ap fè nou konnen fòk nou te lave men nou anvan n mete l nan bouch nou. Men gon grenn bagay yo di nan kowona a, ki se yon manti absoli. Lè moun nan di w pa manyen vizaj ou, pa manyen bouch ou, e lè nen w grate w? Ak pye w w ap grate l? Hein? Sè Rose m ap manyen yo wi mò. Gade. Èske yon bèt tonbe nan je w? Men m pa konprann. Èske yon bèt tonbe nan je w? A kisa w ap retire bèt la? Konprann mwen? Yo entèdi moun fè lamou. Leta entèdi moun fè lamou. Pa gen kesyon ou gon mennaj ou pral bo l. Pa gen bagay konsa. Pa gen afè bo, bagay sa. Se chache plastik ou antre nan plastik la tou long. Sa yo pa egziste. Sèl bagay degaje nou lave men nou toutan, menm jan m fè l. Nan machin mwen, mwen gen sa prezidan di an, sa l te di ankò? Pou moun pa pran malarya ou tifoyid, fò w toujou lave men. Fò men w toujou pwòp. Se menm jan tout moun dwe konn sa yo dwe fè. Men m te di afè maladi kowona sa m wè moun pè a. An nou rilaks nou, an n tann sekou Bondye. E m gen lenpresyon si l vin Ayiti lapriyè nou ap fann li an de. Gade, m ta renmen kretyen k la yo leve men w di, depi maladi sa vini, efase! Mwen pa vle, gade, gade. E pastè Gilbert, gon pawòl li toujou di, Que personne désormais ne me fasse de la peine car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Alò, si m gen mak Bondye sou mwen, m pa ka pè maladi. E, bon, yo di maladi a, se moun ki gripe l ap touye. Men m deja mouri. E mwen m pa janm pa gripe. Se sèl maladi ke m gen. M pa gen lòt maladi, se maladi m se yon grip. E m pa janm al, m pa janm priye pou Bondye geri m. M pa janm mande Bondye gerizon pou maladi ke m fè. Rezon paske m fè, Bondye fè twòp bagay mwen, sa a, gras Bondye sifi. M pa pral mande Bondye pou sa, gen twòp bagay Bondye ta fè mwen. Ok, pou moun ki vini la yo, si w wè m ap fè jèn nan san m pa jwe mizik, m p ap jwe mizik jiska nouvèl òd. Mwen menm, m p ap jwe mizik, m ap fè jèn nan avè nou. Legliz la menm lè w wè mizisyen yo vin la yo jwe, men mwen menm m ap fè pa m nan, pati pa m nan akapela. Leve men w dwat anlè. Pase men w anlè di glwa. Kontinye leve men w anlè. Balanse. Balanse men w. Kòlni, m di w m p ap jwe mizik, w ap frape batri w. Fè yon ti leve men w dwat anlè. E m ap di nou lòt bagay la ki gran. Nou pa fè pati de grand pwisans. Nou pa bay ekonomi mondyal la pwoblèm, okontrè se yo ki ban nou pwoblèm. Se kote moun ap viv byen maladi kowona prale. Jan n ap viv mal la la nou ka pran kowona ankò? Ki bò? Alò, nou pa menm ka manje, epi n pral fè konbyen jou an karantèn? Nou pral fè 14 jou yon kote pandan n pa ka manje, n pa ka dòmi, n pa gen kay pou n rete. Imajine w, w anfèmen yon kay, kay la bout epi kowona pran w. Mèt kay la di w fò w ba l kay la. Ou p ap pran lari ak kowona? Maladi sa e kote moun. Gade, sa se yon batay kont ekonomi mondyal. Pwisans k ap moute twòp, nèg ki wè l ap pèdi pwisans li an ekonomi epi l ap frape lòt. Epi kowona ap touye moun. E m ap di w yon bagay, gen de peyi ki gen maladi a la aktyèl, se pa e pa nasyonalite yo, se lòt moun ki soti lòt nasyon ki vin a maladi a. Se pa yo. Tankou dominiken yo, poko gon dominiken ki genyen l, se lòt nasyon ki vin nan peyi yo a, paske touris antre anpil. Se konsa tou, jan nou bay, si yo pa fèmen tout pò yo, tout èpòt yo, on lòt nasyonalite, on ameriken, on ajan, on lòt moun ka vini avèk kowona a. Men ayisyen pa ka genyen l, nou pa ka posede bagay sa a. Ok, on ayisyen ki aletranje ka vin avè l. Men kesyon pou l vin la a, pou l vin pran nou an. Hey! Nan kisa n te ye? Nou te manje pwa, n ap vin bay lapire a. Chinwa manje ravèt li, li manje cheni l, li manje rat li ak sourit li, li manje pangolen l. L ap manje mil pat, li manje anni pye l, li k ap peye kote nan kisa n te ye avè l? Nou konn manje bagay sa yo. Rat n te kwè e koklich nou t ret a sa. Nou konn manje rat. Kounye a vin di nou, wi, nou pè pou nou pran, non, non, y a vin fè moun nan sere. Kounye a lè w kwaze yon fidèl, mwen menm mesye m kwaze yon fidèl l ap vin fè m sa. Ak gen lapas. Gade yon fidèl pèmèt mesye. Pastè legliz kwaze avè w di pastè a sa k gen la. Kòman? Ou bon lonje pye w bay pastè a? Ki ba, m pa konprann. Non, esplike m sa, kòman, kòman? Pastè legliz ou kwaze avè w, ou pa ret a men w, oh, ak gen la. Kounye a tout kretyen nan Rastaman? Hein? Pou kretyen nan blòd? Kounye a nou pran tout stil blòdè met anndan legliz? Pou kretyen kwaze avèk yon fidèl epi l di w, men sa kou fidèl ta ou salye la. Respè wi pas. Bagay yo chanje. Non monchè m pap pran sa nan men w. M pap pran sa nan men w. M pap pran sa nan men w. Kòman w ap kore m nan? Sa egziste sa n ap di a la? Leve men w la. Men se pou jan m konnen lè limena kwaze ak limena parèy li, li gon jan l salye li. Salitasyon, kounye a salitasyon limena kanpe. Ey! Lè limena kwaze ak limena parèy li, gon jan yo salye, se vole anlè. Ey! Pitit! Kounye a kowona se kanpe lwen. Leve men w dwat anlè. E m ap redi sa ankò. M pa di kowona pa pran moun. Li ka pran tout Ayisyen. Sof Fidel Mackenson. M fini sa m di. M tande yo di legliz yo 50 moun ki dwe al ladan yo. Bon, e mwen, si prezidan debake la, l ap tou arete m. Nou tout ta pral ansanm. M pa kwè gon prizon k ka pran tout moun sa la. M pa kwè gen prizon k ka pran tout moun sa yo la. E nou tout ta prale, ta pral mete nou kote an karantèn. Epi pou l ban nou manje, ban nou bwè. Leve men w dwat. E! Prezidan, minis yo, senatè yo, kowona pa konn moun kòb, li pa konn moun malere. E m pi sispèk si l vin Ayiti, li p ap jwenn malere yo. Se boujwa yo l pral pran, nèg ki gen kòb. Nèg ki manje petwo a, e yo l pral pran. Yes, nèg k ap vwayaje moute avyon, nèg ki gen liks yo mesye, e yo kowona pral pran. Nou vye malere kou nou ye, nou p ap ka pran kowona, nou pa kapab. Kowona a p ap vin anba, anwo l ap moute. Kay gran nèg, kay gran nèg. Kot boujwa, nèg ki manje lajan petwo a, ki pa fon lopital. Yes. Nèg ki pran kòb let, kòb peyi a, ki gagote l, gaspiye l, ki pa fè anyen pou pèp la. Se la kowona prale. Mwen, kowona m espedye w la. Sa se espedisyon m fè pou kowona. M ap espedye kowona. Kowona, m espedye w kay nèg ki manje petwo a. Yes. Kòm yo p ap jije, yo p ap peye nou, nou pral peye kòb la, men touye tout, n ap peye kòb la kè kontan. Touye yo, kowona. Leve men w di, Jezi! Fè yon ti leve men w. Leve men w dwat anlè. Fè yon ti pase men w, fè yon ti pase men w, fè yon ti pase men w. Fè yon ti leve men w dwat. Balanse l. Balanse. Pase men w, pase men w, pase men w, pase men w. Nèg petwo yo mèt kòmanse fè sèkèy yo met la. Pase kowona nan wout ap rive, leve men w, leve men w, leve men w. Leve men w. Fò nou ta gon jistis tou mesye. Fò n ta gon bagay pase kòb sa m ap peye l, w ap peye l, pitit pitit ou ap peye l, de jenerasyon an jenerasyon n gen pou n peye l. E se nou k pral peye l, se pa boujwa, se nou k pral peye l. Pase lè nèg yo fin fè kòb la isi, y al mete l labank lòt bò, y al viv, y al jwi. Enben kounye a, nou jwenn jistis nou ak kowona. E yo l pral pran. Nou jwenn jistis nou. Leve men w dwat. Yo mèt mennen m Kwadèboukè, m pral ankò. M prale Kwadèboukè pou m di wi kowona se pou l tiye yo menm. E si yo rele m Kwadèboukè, m pral ak tout fidèl mwen, yo mèt ban m Kwadèboukè m fè legliz la. M prale, bon, kounye a legliz la, ba yo ogmante. Lè m t ale deja potko gen anyen. E kounye a k gen afè. Bon, e kounye a k gen fidèl. Kounye a m gen fidèl nan tout kat kwen peyi a, tout fidèl ap debake. Leve men w dwat. Fè yon ti pase men w. E silvouplè le 4 avril, m tande yo di m yo jwenn yon pwofesè inivèsite Pòdepè, yo mete l an senkantèn, o y ap swiv li pou kowona. 4 avril m ap Pòdepè. 4 avril m ap Pòdepè nan lise Tertullien Guilbaud. Epi mennen l mwen. Mennen nèg yo mete an senkantèn nan. M retire l mete l an dizèn. M mache a tretman m mete l an dizèn. Leve men w dwat. Fè yon ti leve men w anlè. Pase men w. Balanse men w, balanse men w, balanse men w, balanse men w. Leve men w di Jezi! M gon dam Lespri Bondye di m pou m fè yon gerizon pou li. Mwen kòmanse gerizon men gon sekrè. Li gon sekrè l fè m. Li gon verite l kache m. Gen de sikonstans, gen de jan lavi w vini ou pa gen sekrè tande. Gen moun Bondye mete sou wout ou pou ede w fò w di moun nan tout verite. Lapè Bondye avè w legliz la. E lè w pa di m verite sa ka mal pou ou. Fè yon ti balanse men w anlè. Yon demwazèl nan sal la moun ki t ap peye kay pou a yo ba l tripotay sou epi l abandone w. Gon madanm la se yon machann, se rad ou konn vann. Men w pa janm ka fè kòb. Tout jounen w ap pèdi lajan. Leve men w dwat, tout legliz la. Gon jèn gason la k gon biznis ki kraze, men se yon fanm ou bay manje pi fò lajan. Sa pa yon mal non, sa pa yon mal. Lè yon nèg gon fanm l okipe l, sa pa mal. E lè yon fanm jwenn avèk yon nèg k ap okipe l, e fanm lan di sa se yon chans Bondye voye pou li. Men si se yon frè l k ap okipe yon lòt fanm, l ap di se maji fanm lan fè. E maji yo fè pou yo okipe l. Ale ou menm ka gen chans lòt la menm se maji sèlman l ka fè. Leve men w dwat anlè, di Seyè degaje w fè sa w ap fè a. Gon dam ki la ki gon kansè de matris, gon jèn fi la ki gon doulè anba vant. Tout sa l pran anyen pa pase. Leve men w. Fon ti leve men w di Seyè degaje w fè sa w ap fè a. M ap gade sou rezo sosyo kote m ap mande yon fidèl 100 dola. Moun yo pran bagay la, yo fon pakèt tolalito avèk 100 dola m mande fidèl la. Yo di m pa gen dwa ap mande malerèz yo 100 dola. Lè m di ban m 100 dola, pa rele sou mwen! Ou pa ka tann! Se pa moun deyò m mande kòb la, se fidèl mwen m mande l. M pa mande moun lari, se fidèl mwen m di fidèl mwen m bezwen 100 dola. E gen fidèl ki konn ban m plis ke sa. M gen fidèl la ki ban m plis ke 100 dola. M gen fidèl k ap travay la ki toujou an ameriken, chak mwa li voye dim nan ban mwen an US. E se pa 100 dola ni pa yon 200, e pa yon 300 dola. Dola ki gen nan m pa ka di konbyen l ye. Ou imajine w, lè w di yon fidèl ba w 100 dola, moun pale anpil. Gen fidèl la ki te vin la ki pèdi espwa, ki panse lavi fini pou li. Mesye ou gon poud sou ou. Ou gon poud sou ou. Ou se biznisman? Mesye sa. Jèn gason, e pa lepè a, jèn gason an. Ou gon poud sou ou. Ou se biznisman? Vin jwenn mwen. Kanpe la. Ba madanm k a pase, silvouplè. Ba l chita, chache yon kote w chita. Ou se biznisman? Ki kote ou fè biznis sa a? Nan Bigahat, ou gon poud yo tann pou ou e ou pran ladan l. Leswa sa l fè w? L ap mache nan tout kò w? Lonje men sou mesye sa a. Gon mesye la ki gon moun k fèmen yon kay lanmou, kay la bout li di l p ap kite kay la e l p ap peye. Depi w wè sa kay la pou avè l li te ye. Apre sa wè m tande m bon bagay met nan kay la pou li, pou l kouri kite kay la san l pa konnen. Pou l leve anmwe l pran lari, l pati kay sa so l pa janm pase wout sa menm ankò. Kote wout kay sa ye l pa janm pile devan sa. Zòn sa l p ap janm pou li. Kite kay la e bote pran pou yo vin pran bagay yo pou li nan kay la. Li p ap vin nan zòn sa ankò. Gen moun ki twò mechan. Kay pa pou ou, yo fèmen w ou vle vòlò kay moun yo. Leve men w. Moun nan ba w yon kay, li ba w yon fèm nan yon kay, li fè w kado 6 mwa, li pa touche nan men w pou w ka ba l kay li, epi w pa vle ba l kay la. Gen yon seri de moun m pa ret lakay mwen, jou m ta mande n kay la n pa vle ban mwen, e mwen avè n, gade, mwen avè nou 200 m pèdi. Gon seri de moun m pa rete nan kay mwen. M pa pran yon goud nan men yo. E mwen k pentire kay, mwen k met pòt, mwen k fè tout bagay. M mete dlo. M pa pran pyas. Gen m bay 1 an, gen m bay 2 zan, gen m bay 3 zan. Gen m bay jiska 5 an. Jounèlman m ta di nou kale m kay la. Nou konnen nou pral moute lamontay dèyè m, nou pral fè maji dèyè m pou m ka bliye nou nan kay la. Nou chire, m pa konn bliye. M pa konn bliye. Bon san m, kon m sou bon san m, depi w wè tan m ba w la, depi w wè m ba w 2 zan, pa tann m vin mande w. Epi pa vin di m ba w yon ti tan toujou. M ba w tan pou travay, pou chache kòb, pou chache kay ou. M pale w. Bon, m wè nou plizyè la. Pa, kreyòl pale, kreyòl konprann. Leve men w dwat anlè. Leve men w anlè. Fò ti kite men w leve dwat. Gon madanm ki vin la pase l gon biznis ki pa ka mache. Gon dam la m wè ki gen 2 pitit epi l pap viv. Ou gen 2 pitit ou pa gen anyen pou fè pou yo. Ou pa ka ba yo lajan, ou pa ka ba yo manje, ou pa gen kòb. E kay ou pa ka peye. Vin pale w menm. Wi. E pa ou non grimèl, madanm nwa a. Alò yon bèl fanm kou w wap viv mal konsa? Ou pa renmen moun wè w menm? Ase volim soufrans ou an depase m. Men ou anfòm, volim ou pa ka ap viv mal konsa. Pa gen moun ki pa ta dwe ap viv nan mizè. Men èske se chans oubyen malchansez? Èske se yon bagay nou pa gen sou nou? Nou manke yon bagay. Ou menm ou manke yon bagay. M oblije met yon bagay sou ou jodi a. E pou m wè kòman lavi ou ka chanje. Konbyen pitit ou genyen? 2. Pa gen kote pou yo rete, yo p ap viv mal, li pa ka bay timoun yo manje, li pa gen mari, li lage de men balan, li pa gen pèsòn. Men lè m di w pa gen mari, pa di m di w pa gen moun non, ou pa gen mari, men w pa, fò w konprann sa m di a wi. M vle w konprann sa m vle di pa la. Ou pa gen mari, men m pa di w. Ou gen koupè, men w pa gen mari. Ou gen koupè, men w pa gen mari. M konprann tout bagay. Leve men w di glwa. M fè yon mirak pou li, m pa, m pa. Gon dam ki vin la paske kay li bout li pa ka peye l. Kòb la kòmanse kont chak moun ki ap ba l rès kòb la pa janm ba li. Leve men w anlè di alelouya. Woy, gon fidèl legliz la ki gon pitit ki malad lakay li. Nan kisa w ye legliz la? Nan ki antite w ye? Lojistik? W ap travay mal. Si w pa pran byen w ap pèdi pitit ou a. Men nou pran bagay yo pou jwèt. E l ap lèd lè w se ou fè pati de antite legliz de Dye dèzanvwaye. Menm lè pitit ou a pa mache legliz la. Depi l mouri, y ap mande w kot pastè w la. Timoun nan mad ap fè, l ap fè limena l, li p ap mache menm kote ak manman l, swa l gen relijyon pa l, Kon l mouri, y ap mande l kot pastè legliz manman an, kote l te ye? Yo pral mande kot pastè legliz manman an, kot pastè a te ye? E m vle toujou la mwen menm. E m pa vle absan, e m vle toujou prezan nan vi fidèl yo. E m vle toujou la pou nou. Gon dam la k soti avèk yon mesye, madanm mesye a ranje l pou l, bon yon dat. W al kay doktè ou gon grate k pa janm fini e bagay la fè w mal. Kote w pran grate a la fè w mal. Ou gon dat ki leve nan. Epi w ap grate. Doktè pa ka fè anyen, tout sa w fè pa ka fè anyen. Ou gen de bagay w ap fè pou sa. W ap bezwen yon pat lalwa. W ap bezwen fèy siwèl, w ap pile yo ansanm, w ap fè w ap fè yon pomad avè l. E pase l sou li. Epi kite mouche moun yo an repo. Nou pran mouche moun twòp. Ou wè gon dam Madiak k ap mouri la ki vin ban m yon manti legliz la la. Gon madanm Madiak ki vin ban m yon manti legliz la. O pastè m ap mouri, al kay bòkò avè m, m pa ka trete non, m prèske mouri. M di sa w genyen? Kòman w ka, ou fanmi m di m ap fanmi m ankò pase kay twòp bòkò avè m. M di ou pa janm di fanmi w sa w genyen. Ou pa janm di yo se nan mouche moun y ap touye w. Men menm mèsi li pa vin di m jodi a. Malgre m achte lanmò a pou li, m gade kote m pran, menm mèsi li pa vin di m, pas m di w mèsi paske w retire m nan lanmò a. Menm yon ti mèsi. Menm yon ti mèsi li pa vin di m. M pa mande kòb. Malgre nou konnen j'aime beaucoup l'argent. M wè l pa gen kòb pou l ban mwen, men li ta vin di m yon mèsi. Alò m retire w nan mouche moun ba w lavi, epi menm yon mèsi m pa ka jwenn. Sa sa te ye? M wè yo genlè ap fòse l anba pou l vin di m mèsi. Mèsi a ak kòb pou vini kounye a. M wè moun anba yo ap fòse l pou l vin di m mèsi pas. Paske m pa merite kòb, ou pa wè m merite kòb? Ou pa gad nan miwa w pou w vin la maten an? Hein? M pa t vin bonè sa ke w pa di m mèsi? Ou pa t gade nan miwa w pou w vin la maten an? Pou w wè jan w bèl? Ou anfòm. Men kounye a la m bezwen lajan. Ou konprann? Fò w An pou m fè yon bagay pou ou ankò pou w ka gen kòb pou kòb ban mwen? Anben ale non. Mèsi pa sifi non. Fò yo ban m lajan. Leve men w dwat di glwa. Kriye alelouya glwa. M pral mouye 10 fidèl. M tande piga n fè kontak. Lajan pa konn gen kowona. 10 fidèl pote 1000 goud ban mwen. 10 fidèl vin fè aksyon a 1000 goud moute chè a. Si n pa vle, m ap rele sou nou wi. M pa vle rele sou nou pou yo pa di m pral rele sou nou. 10 fidèl moute la, vin fè aksyon a 1000 goud. Vini m fè yon bagay sou ou. M tande ou ka mouri, m bezwen konn ki kote ou ka mouri a. Fè yon ti leve, nou al nan plas ou. Mesye al nan plas ou, madanm al nan plas ou. Nou al chache lajan pot ban mwen. Fè yon ti leve men dwat anlè. Leve men nou di alelouya. Alelouya. Wè efò mwen t ap fè. Ak yon men byen anlè mwen te kriye. Oh. Sekou. Oh.